Wè, medam, mesye, medam, mesye, medam, mesye, medam, mesye, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Avec vous ici, Billy Mix, l'oxygène des jeunes. N ap mande ou. Ann nou tounen avèk pawòl la. Se sijè ayisyen. Se sijè ayisyen. Ou kapab rele nou, ou kapab rele nou sou 407. Epi 407. Revolisyon kòmanse. Revolisyon kòmanse! Revolisyon kòmanse pou Satan sispann. Li fè egzakteman 3 zè 35 minit. Revolisyon kòmanse. Revolisyon kòmanse. Vous êtes sur la radio. Revolisyon kòmanse pou Satan sispann. Votre radio. Pou nou pran Bondye. Billy Mix. L'oxygène des jeunes. Se nan Jezi mwen kwè. Se li menm Allez. ki vi mwen. Se li menm ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè. Se li menm ki nanm mwen. Aprè li, nou pa gen lòt ankò. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki vi mwen, se li menm ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki nanm mwen, aprè li, nou pa gen lòt ankò. Revolisyon kòmanse. Revolisyon kòmanse, leve, leve. Revolisyon kòmanse pou Satan sispann triyonfe, pou nou pran Bondye. Se pou n pale de sa k ap pase nan mond lan. Revolisyon kòmanse. Se sa k revolisyon nan legliz la. Satan sispann triyonfe pou nou pran Bondye. Ou pa gen dwa. Alelouya, m kontan m gen Jezi pou tout vi mwen. Nan pwostitisyon. Se nan Jezi mwen kwè. Fi ak fi, gason ak gason. Se li menm ki sèl chemen. N ap pale de sa. Lavi. Se nan Jezi mwen kwè. Se li menm ki nanm mwen. Aprè li, nou pa gen lòt ankò. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki vi mwen, se li menm ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki nanm mwen, aprè li, nou pa gen lòt ankò. Maestro, pote kòd! Pote kòd! Pote kòd! Pote kòd pou n mare Satan! Sa l fè? Debat yon sijè. N ap raple w live sou Facebook, si ou menm ou vle patisipe, w ap like e w ap share. Konsa tou ou kapab kòmante sou sijè nou an. N ap ba w repons, n ap reponn ou pa tèks. Pale avèk nou, di nou kòman w wè nou, kòman w wè emisyon an, kòman èske w dakò pou travay la kontinye. Si w pa dakò, n ap kanpe paske n ap travay pou ou, pou nou ramne nanm bay Jezi Kris. Pou n chache nanm ki pèdi, se sa, se sa, se sa travay la ye, se bi prensipal travay Billy Mix e Radyo Levanjil FM. Medam, mesye, jan m ap pa m te di sijè an di l lan, legliz pèdi anpil valè, prèske tout valè ke li te genyen, prèske tout prensip ke nou te gen legliz, nou sanse pèdi yo. An nou pran egzanp, lontan, I mean, sa kòmanse, sa kòmanse m ka konprann bò kot dirijan yo. Lè w gen dirijan ki pa responsab, kote ke dirijan yo, yo pa pran responsabilite yo anvè legliz, tout fason, de tout fason. Pa egzanp, si w gen yon dirijan k ap, k ap, ki nan fònikasyon, pa egzanp, ou gon dirijan, m pap pale de pastè tou senpleman, men m ap pale w de dirijan anndan legliz, paske tout moun toujou ap di ke si dirijan an pa bon, e mwen menm, e mwen menm ki pa anyen. Bon, m ap raple w, ou se yon pakèt bagay nan levanjil, men tou senpleman n ap pale de dirijan yo ki pa pran responsablite yo jodi a. Epi n ap vini sou fidèl yo tou. Dirijan yo, pa egzanp, an nou pran lontan, lè yon pastè ap preche. Lè pastè ap rantre legliz la, tout moun pral kòmanse preche, tout moun sipoze kanpe. M pa konnen se paske pastè yo fè twòp bagay, anpil ladan yo, anpil ladan yo, byen antandi, ki yo pèdi respè. Men, moun pa kanpe pou legliz, moun pa kanpe pou pastè ankò lè pastè ap vin nan chè. Dezyèm bagay lan, lè pastè an fin preche, pa egzanp, lè pastè an fin preche, pastè an, fidèl yo kanpe, pastè an, se pa pastè an kounye a k ap di pou fidèl yo chita. Alòske lontan, pastè an, depi w fin preche, yo di tout moun chita. Kounye a, pa gen sa ankò, fidèl yo pa kanpe pou pastè, e nan tan lontan, sa w te konn jwenn nan tan lontan, ou jwenn yo pi byen ke sa k ap fèt kounye a. Pou ki rezon m di sa? Pou ki rezon m di sa? Lontan, lontan, te gen plis respè, te gen respè, moun te respekte moun. Kounye a, moun pa respekte moun ankò. Sa se yon tradisyon ke nou pa ka pèdi. Si kèlkeswa sa k te konn ap fèt lontan, ou santi moun te konn ap mache sou prensip. Men kounye a, moun fè sa yo vle. E sesi se pa anndan legliz sèlman, se tout kote. Medam, mesye, nou egzòte ou menm, ou menm k ap tande kounye a la, ki branche sou Facebook, ki branche sou Spreakers, n ap mande ou pou veye, veye bagay sa yo anndan legliz, paske moun yo vle retire tradisyon anndan legliz, e legliz pa ka mache san tradisyon. Ann pran egzanp lan, ou legliz, ou moun ou konnen, ou se kretyen, ou konnen ou pa gen dwa, ou pa gen dwa fimen, se yon tradisyon. Se yon tradisyon kretyen pa fimen, kretyen pa nan alkòl, kretyen pa nan bal. Men si w retire tradisyon, se ke kretyen ka fè bagay sa yo. Ou ka jwenn yon kretyen k ap fimen alèz, pa gen moun ki ka di l anyen paske pa gen tradisyon ankò anndan legliz. Ou ka jwenn yon kretyen ki pral nan bal, li fin sot nan bal samdi swa, dimanch maten, l met rad sou li, l al legliz. So, ou pa ka di anyen paske ou mande pou retire tradisyon anndan legliz. Nou panse tradisyon anndan legliz gen anpil enpòtans li. Ann pran pa egzanp, lè yon moun te konn pral legliz lontan, ou te konn al pral legliz sou kat epeng, poukisa? Paske ou konnen ou pral nan tanp de Dye, ou pral rankontre yon èt siprèm. Kounye a, moun yo al legliz nenpòt ki jan. Pa egzanp, tout moun konnen yon moun pa gen dwa al legliz, yon fi pa gen dwa al legliz avèk rad bretèl. Kounye a, se sa ki alamòd, fi an al legliz avèk rad bretèl, ou wè tout ponyèt li, lè l kanpe, leve men l pou l di Beni swa Letènèl, ou wè tout anba bra l, tout sa k anba bra l. Sa yo pa ijyèn e sa yo pa sosyab. Tout sa yo se tradisyon anndan legliz, nou pa sipoze fè legliz san tradisyon, legliz pa ka mache san tradisyon, di pa Billy Mix. Si n ap di n ap retire tradisyon, m panse gen anpil bagay, gen anpil valè legliz ap pèdi oubyen ki deja pèdi. M panse tradisyon ka ramne jan de bagay sa yo. Medam, mesye, n ap kontinye avèk emisyon an. Nou pral pran yon poz mizikal. N ap retounen talè. Epi, ret branche, ret branche ou menm ki sou Facebook, nou di w byenveni. Ou menm k ap swiv sou ti radyo w, Radyo Levanjil FM, nou di w byenveni e ret branche. Nou pral tande yon lòt mòso de l'artiste Billy Mix, Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Ret branche epi n ap tounen talè. Kite m koze.